Salut, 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 salut tout moun, kòman nou ye la? Patrick Amazan, depi nan lakou New York City k ap salye nou, kòman nou ye? Ebyen, aktyèlman la, gen yon nouvèl breaking news tou cho k sot tonbe la, tou cho, tou cho, youn di lòt. E Biden administrasyon an resi lage yon nouvèl tou cho, nou konnen prezidan Biden depi l monte a, m toujou di nou ke imigrasyon se youn nan bagay primòdyal ki pou li, e paske li te fè yon pakèt pwomès, malgre ke m toujou di nou l pran anpil e anpil frap nan men kèk jij, gen bagay ki pa pase, men l fè anpil efò pou l kenbe mo li. Ebyen, akoz de pwoblèm border ki genyen chak jou, prèske gon afè de, m ap gade yon nonb la, prèske 8000, 82 286 fwa, 82 286 fwa moun travèse border a, gen moun pou antre, epi gouvènman an, pandan Biden administrasyon an, toujou di ke se yon gwo pwoblèm pou yo pwosès moun yo, pou yo voye yo tounen. Sa koute anpil lajan. E se sa k fè w wè, e peyi Venezuela, se youn nan peyi ke nou raple nou, m ap di nou madanm mwen se Venezuelyen, se youn nan peyi ke yo vini avèk sistèm sa a kote ke moun nan, depi l gon sponsor, e moun nan ap viv isit, li gon, l ap viv Venezuela, li gon moun, yon fanmi, yon kouzen, yon matant, yon tantin, yon tonton, depi l fil pou li, imedyatman, l ap vini, e li fè demand lan pou li online, epi menm kote a, moun nan vini antre isit, tou cho tou bouke. Men kisa k te pase, se ke reyalite a, se pa t yon pwosès ki difisil, paske fanmi madanm mwen gentan gen 5 ki apwouve la. Premye gwoup yo te voye a, se nan 2 semèn yo apwouve yo. Gen lòt 3 yo te pran 3, 4 semèn pou yo te apwouve yo. Yo te di ap pran 24 000 moun, men kounye a bagay la chanje. Maten an la, Biden administrasyon an di konsa ke l ap fè yon fason, akoz de pwoblèm border sa a, moun yo ap antre chak jou, ebyen, ou konnen peyi se pa janm fè anyen pou pa gen yon rezon byen detèmine. Ebyen, yo pral akòde prèske 30 000 moun pou antre nan peyi a, Ayiti ladann tou, pa mwa. Ok, 30 000 moun ki kapab antre, gen aksè nan peyi a, e sèlman li ap sèlman pou 2 zan sèlman. Ou kapab antre, e prezidan Biden pral pran 4 peyi sa yo, siman Venezuela, Nicaragua, epi Ayiti, ok, Cuba, e y ap elijib pou yo kapab sponsor, pou yo kapab antre nan peyi a, pou yo kapab genyen pèmi travay, e social security, pou yo travay. Men kisa yo pral fè? Yo pral enplimante bagay ki rele fingerprint, yo pral fè anprent moun yo, yo pral tcheke criminal record yo, siman gouvènman peyi a sipoze bay yon dosye, siman DCPG, si moun nan pa gen criminal record. E konsa, moun sa a tou, e li sipoze gen yon kote pou l ba moun nan rete. Se pa yon bagay ki difisil. Paske sè madanm mwen fè l, madanm mwen fè l, se nan 2, 3 semèn, premye gwoup moun yo se nan 2 semèn yo apwouve yo. Lòt moun yo te pran 6 a 8 semèn. Men gen yon lòt twazyèm gwoup la, ou konnen yon ti jan lan. Men se yon bon bagay. M ta swete Ayisyen patisipe nan sa. E paske vrèman bagay yo pa fasil an Ayiti. Ou jwenn fason pou antre, e li la sèlman pou 2 zan. Prèske 30 000 Ayisyen, 30 000 moun kapab antre prèske chak mwa isit, e pa bò isit, yo kapab gen aksè pou yo antre, e men òf sa a se pou 2 zan sèlman la, lè w vini se pou 2 zan sèlman yo kapab renouvle li, men fò kapab gon moun ki pou sponsor nan peyi a. E yo di ke pwoblèm sa a se akoz de pwoblèm ke li pa fasil lè yo kenbe moun yo nan bòdè a, li koute gouvènman anpil lajan pou yo retounen yo, e vrèman travay la di pou yo stop yo. E nou wè yo kapab di Ayiti ladan ni, yo pale de Nicaragua, yo pale de Venezuela, e Cuba, ok. Men sèl bagay, si yo kenbe w nan bòdè a imedyatman, si w moun ou panse ap fè sa nan moman an, y ap voye w tounen bak, paske yo te menm t ap panse a kreye yon prizon nan Guantanamo pou yo te mete moun. Men sa maten an la soti la, jodi jedi a la, nouvèl tou cho, 30 000 moun k ap antre prèske chak mwa, Ayiti ladan l. Alò, 30 000 moun nan, li pa sèlman Ayiti, l ap antre nan 4 peyi a. Ou menm ki konnen ke ou gen moun k ap viv pa bò isit, Ozetazini, ou gen moun k ap viv nan kèlkeswa eta a, paske Ayisyen viv enpe kote, menm Seattle gen Ayisyen. Ok, gen Ayisyen enpe patou, e Washington, Washington DC, e Florida, e tout kote, Missouri, tout kote ou konnen, menm Salt Lake City gen Ayisyen. Florida, tout kote ou konnen gen Ayisyen, pote boure, al aplike, paske se yon chans, e pa aplike non moun ki, si nou gen moun isit, mezanmi, pa fè egoyis, si nou konnen ke nou gen yon ti sè, nou frè nou k ap soufri an Ayiti, se pi kout, pye kout pran devan, paske madanm mwen m di w, sè madanm mwen aplike nan premye 2 semèn nan yo rele yo, men apre sa li vin yon ti jan slow, pa pèdi tan, pa pèdi tan, paske yo te sèlman bay Venezuela 4, 24 000 moun, men kounye a la, se 30 000 moun, e lòt 3 peyi yo ladan, e nou menm peyi nou ladan tou fè 4. So, degaje nou, paske se t ap yon vrèman. yon pi bon chans ke moun yo ta kapab gen pou antre, y ap gen, se jis y ap akòde yo pou yo travay. Se tankou m ta di y ap prèske legal nan peyi a, paske y ap gen papye travay, y ap gen social security. Se jis y ap mete yo nan workforce pou chèche travay pou yo fè. E konsa yo kapab diminye tou afè pwoblèm border sa, chak jou, e moun ap antre nan border a. E yo di polisi sa kapab koz anpil, 360 000 moun nan 4 peyi sa yo kapab antre nan peyi a legalman. Ok? 360 000 moun. Ok? So, currently, yo ta fè konnen ke gen anpil peyi, e nan anpil peyi sa yo ba yo se youn nan peyi, 4 peyi sa yo ki gen plis moun k ap travèse nan border a. Paske peyi isi pa janm fè anyen san rezon. Depi yo fè yon bagay, gen yon rezon byen detèmine. Se travay m pral travay la, nou wè nou kapab wè m ap rabache nouvèl la. Men se too good to be true, se yon verite li ye. Yo ta kapab fè konnen ke yo prèske te stop moun, prèske 82 286 fwa. E moun mache, gen moun ki mache, e pou antre nan border a. So chak jou, e nimewo sa ap monte, ap gen plis moun, so se yon sèl fason pou yo kapab fè moun sa yo k ap travèse border a, pou yo teke fre yo. Si yo vini apre lwa sa fin pase, yo kenbe moun. Kounye a, egzakteman, y ap voye w tounen oubyen yo ka mete w nan prizon. 30 000 moun, ok, pou 2 zan lè yo antre isit, yo kapab rete pandan 2 zan, e y ap fè sa, m kwè, non, m kwè y ap fè sa, e pou 2 zan y ap fè sa. 30 000 moun kapab antre, siman pa mwa y ap antre, degaje nou, e si gen 30 000 moun ki antre pa mwa, this is a lot. Sa vle di gen anpil Ayisyen ki ka gen opòtinite pou antre. Tande wi! Administrasyon an, olye ke lè l ap pede pran moun nan bòdè voye yo tounen, kounye a li ba w aksè prèske 30 000 moun ka antre pa mwa nan peyi a. Ok? 30 000 moun ka antre pa mwa nan peyi a. Epi ofè sa ap rete pou jiska 2 zan, epi ou kapab gen abilite pou travay. Ok, se sa l ye. Epi lè w vini, ou vin legal. Depi w gen yon sponsor ki sponsor, yon sponsor sa vle di yon moun k ap patwone ou, k ap di ke m ap resevwa entèl lakay mwen, m ap travay, entèl bagay. Epi y ap pral fè w pase yon background check. Ok, so Ayiti se youn nan 4 peyi sa yo, kòmsi yo pale de Venezuela, Nicaragua, epi Cuba. Mezanmi, too good to be true. M pa gen anyen m di nou ankò, nou pral tande l nan jou k ap vini an nan nouvèl la. M kwè kapab gen yon lòt medya ki pale de sa. Men mwen menm, m kwè m pa premye moun ki vin avè li. Men jodi a la, se yon verite. Ale pote boure, ale chèche fanmi nou, rele, si nou menm fanmi nou isit gen ti granmoun k ap travay ki pa konnen, e rele yo, di yo Patrick Amazan, men sa w tande, al tcheke l tou nan nouvèl pa nou, n ap wè ke prèske ap gen 30 000 moun pa mwa. Ayiti se youn nan peyi ki chwazi tou kòm moun ki travèse bòdè anpil peyi, men y ap ba yo chans sa a, tout moun sa yo, tankou Venezuela, Cuba, e Nicaragua, Ayiti, konsa yo kapab vini, yo gen sosyal sekirite, yo gen pèmi travay, epi yo kapab travay, yo al nan workforce, yo travay nòmalman, chèche travay, men fò pa gen criminal record, si moun y ap al tcheke criminal record nan peyi w, oubyen moun ki isit yo la tou k ap voye chèche moun nan, yo kapab make sure ke w ap travay, ou gen yon kote pou w rete, w ap fil bagay yo byen, epi that's it. M ale, se te Patrick Amazan, m pral travay la. Mes compliments, mes compliments, mes compliments. A plus tard, m ap fin fè plis elaborasyon, lè m fin travay, siman, pli ta m ap fin travay, ta demen si Dye ve m ap fin pale de sa. Ok? Bonne chance, good luck, m kontan pou nou, m kontan pou nou, m kontan pou nou. Se te Patrick Amazan, m ap di nou pase yon bòn jounen. À la prochaine. M ap salye tout moun, e se Mèt Frandley Julien, nou konnen m anpil nan nou konn wè videyo m yo, mwen m se yon avoka imigrasyon ki travay nan tout 50 eta ameriken yo, jodi a m vin ak yon gwo nouvèl, se pwogram de e sa yo rele Humanitarian Parole, pawòl imanitè, e ke administrasyon Biden nan vini avèk li ki pèmèt ke yon e moun ki Ozetazini kapab sponsorize on moun k ap viv, on sitwayen ayisyen k ap viv ann Ayiti pou pèmèt ou rantre Ozetazini. M wè gen anpil pale k ap fèt, men m te vle vrèman fè on videyo kote ke nou gen enfòmasyon presiz pou ke nou pa al fè kòve e ke tout moun ki kalifye, ki elijib pou li e ki enterese a pwogram nan, ke yo ka pran avantaj de pwogram nan. Alò, ti videyo sa pral trè kout, men l ap genyen 3 pati ladan l. Premyè pati a, se kiyès ki ka on sponsor, sa vle di kiyès ki ka sponsorize on moun, sipòte on moun pou fè l antre. Dezyèmman, kiyès ki ka benefisye de pwogram nan. E twazyèmman, kisa pwosesis la ye. Ok? Donk, premye pati a trè fasil. E kiyès ki ka deside yon sponsor? Premyèman, li ka yon moun, li ka yon enstitisyon, li ka on biznis. Ou ka on biznis ka deside l ap sponsorize on moun pou rantre nan pwogram nan. Dezyèmman, sponsor sa a, moun sa a, li kapab on sitwayen ameriken, li kapab on rezidan de. Bonswa tout moun, se yon plezi jodi a pou m kapab pataje videyo sa avèk nou ki pote bon enfòmasyon, bòn nouvèl ke administrasyon Joe Biden nan fè tonbe jodi a sou rezo sosyo yo. Nou konnen ke sa gen lontan ke anpil moun ap eseye rantre Ozetazini e anpil nan yo pa arive rantre Ozetazini paske gen anpil moun ki mouri nan lanmè. Nan yon efò pou kapab dekouraje moun sa yo pou pa pèdi lavi yo, ebyen administrasyon Joe Biden nan anonse jodi a yon pwogram espesyal ke yo rele Expanded Parole. Se yon pwogram ki deja kòmanse pou resòtisan peyi Venezuela e y ap eseye rekreye pwogram sa a pou resòtisan peyi Dayiti, peyi Kiba avèk peyi Nikaragwa. Selon pwogram sa a, ebyen prè de 30 mil moun kapab rantre chak mwa Ozetazini, nou di chak mwa, ebyen avèk pèmisyon pou yo kapab travay. E sa ki bèl nan pwogram sa a, se ke moun nan pap bezwen al nan anbasad amerikèn pou al pran viza, moun sa a, li kapab aplike nan pwogram sa a e l ap sèlman bezwen yon moun ki pou sponsorize li, e moun sa ap bezwen pase sa n rele yon background check, sa vle di ke ou pa kapab gen antesedan kriminèl, sa vle di ou si se yon moun ke yo arete ou pa ladan. Donk se yon trè bon pwogram, avèk pwogram sa a, moun ap kapab rantre Ozetazini legalman, l ap kapab vin travay, gen yon pèmi de travay, e pandan 2 zan li kapab fonksyone nòmalman Ozetazini. Men fò n di, pwogram sa a fenk tonbe jodi an, donk lè nou gen plis enfòmasyon, n ap pote enfòmasyon pou ou. Se te avèk vou, avoka Mèt Ariel Eugène, yon spesyalis nan zafè imigrasyon. Fò n di ke nou gen prè de 20 tan n ap fè ka imigrasyon nan tout eta Ozetazini. Telefòn nou, 305 759 64 28. Ankò yon fwa, telefòn kabinè Mèt Eugène, nou lokalize a Miami, 99 99 Nòdis Dezyèm Aveni, Suite 213, Miami Shore, Florida. Telefòn ankò, 305 759 64 28. Merci, bon après-midi.